Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a mwen pote yon sijè ki trè trè enpòtan pou nou, se Suriname. Kisa ou dwe konnen de Suriname? Se si sèten trè byento m ap vin a lòt peyi pou w kapab konnen de kwa saji peyi sa yo. Ou pa ka ap vwayaje pou w pa konnen kote w prale, ou pa konnen kisa w pral jwenn. Ebyen, Suriname jodi a se de li nou pral pale. Li se yon peyi ki sitiye an Amerik di Sid. Li gen vwazen li, Guyane Anglèz ki a lwès li, li gen Le Brezil ki o sid li, e li gen Guyane Fransèz ki a lès li. Kapital Suriname se Paramaribo. Se sa e la anpil anpil moun nan Suriname rete Paramaribo. Popilasyon, konbyen moun Suriname genyen? Suriname gen anviwon 520 000 abitan. Nou tande byen? 520 000 abitan. Sa vle di Suriname li poko genyen 1 milyon moun. Poutan, peyi nou, Ayiti, nou gentan 11 milyon. E, men, 520 000 abitan, sou konbyen tè menm? Kijan yo etann yo? Tè yo genyen an, li evalye a 163 270 kilomèt kare. Sa vle di, Suriname, li kapab fè 6 fwa Ayiti, tèlman se yon peyi ki gwo. Èske w konnen anpil Ayisyen pa konn Surinam? Rezon k fè yo pa konn Surinam, paske Surinam li pa t rele Surinam depi lontan. Se lè l vin pran endepandans li an 1975 li rele tèt li Surinam. Non l te genyen avan l te pran endepandans li, li te Guyane Olandèz. Menm jan avèk Guyane Fransèz, Guyane Anglèz, ebyen li menm tou li te Guyane Olandèz. E Surinam menm jan avèk Ayiti ki genyen 10 depatman, ebyen Surinam tou li gen 10 distri ladan l. Ki moun menm k ap viv nan peyi sa a? Se yon pèp ki vrèman etewojèn. Li genyen lèzendyen, sa nou te konn rele Endyen dan le tan nan peyi nou yo. Li genyen Afriken, menm jan avè nou. Li genyen anpil Chinwa, li genyen anpil Japonè, li genyen anpil Endou. Endou sa yo, se de moun ki soti dirèkteman ann End. Sa vle di se yon pèp ki vrèman miks yo ye. E ki lang ofisyèl Suriname pale? Lang ofisyèl li se Nederlans. Nederlans, sa se lang ofisyèl li. Menm jan avèk Ayiti, nou gen le fransè kòm lang ofisyèl epi nou gen le kreyòl ki se lang matènèl, ebyen yo menm tou yo gen yon lòt lang ki rele Sranantongo ki se lang prèske tout pèp la pale. Ebyen m ap ankouraje ou kontinye swiv. Nan lòt videyo ke nou pral pataje sou paj la, n ap pote anpil lòt enfòmasyon konsènan Suriname, ki avantaj yo gen, e m ap di w chaje avantaj, ki enkonvenyan tou, paske pa gen okenn peyi sou latè ki pa gen avantaj li e ki pa gen enkonvenyan li. E non sèlman sa, m ap pote kòman kòb la ye, kijan yon moun ka fè travay, kijan yon moun kapab fè rezide nan peyi sa. Ebyen, m di nou, kontinye swiv paj sa avè mwen, e n ap jwenn anpil, anpil enfòmasyon ki ap trè, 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 trè bon pou ou. E m ap di w, lè w fin tande videyo sa, pou w ka jwenn lòt yo, abòne, pataje, bay yon like, e l ap trè bon pou nou, e l ap trè bon pou lòt moun ki pral tande yo. Mèsi anpil paske w te dakò tande nou.